N ap salye chak grenn moun, pa bliye nou menm se Mizou Rete Klè. E jodi a, e se 9 janvye 2024, e men kòman koma li ye nan moman ke m ap pale avèk nou la. Nou deja gen 7 è, 7 è 57, devan koma l la, men kòman koma l la leve maten an. Alò, pou moun k ap mande m pou Komal 1, non, Komal 1 an pa egziste ankò, yo te fèmen l. Alò, mwen pa konnen, paske Komal te soti yon bagay, li te di yo gen pou yo ouvri, men yo poko, yo pou yo ouvri yon lòt Komal, men yo pa di si adrès la ap nan menm kote a, si te Campamento 5 a oubyen se yon lòt kote. Nan moman la, n ap wè se sèlman blan prèske la. Te gen 4 grenn Ayisyen ki te la sèlman. Men tout sa yo ap gade la, tout se blan ki vini, ok? Tout nèt se blan. Sa se yon Ayisyen k ap travay andedan. Tout sa, se Ayisyen sa ap travay andedan. Tout moun ou wè la nèt se blan, ok? La li te fè 8 è, 8 è 30, yo fè tout moun sa rantre. E moun sa yo n ap gade la, se moun ki pa t gen randevou, ok? Moun sa yo pa t gen randevou menm menm, ok? Yo te fè tout moun sa yo antre san pwoblèm. San pwoblèm, yo te fè yo antre nan moman ke m ap pale avèk ou la. E tout moun sa yo vrèman, yo te gentan gen, yo soti a pwotokòl yo jodi a. Malgre yo pa t janm gen randevou nan Komal la, yo soti avèk pwotokòl yo. Ok, a di tout blan yo, e te gen kenenpòt, e paske pou jodi a, yo di m konsa, te gen 92 Ayisyen, blan pa ladan ki te gen randevou, men Ayisyen yo pa vini. Men blan sa yo menm yo vini paske, blan sa yo ki sòti a, se paske yo di yo se azil. Yo di yo se azil la, di yo, yo sòti. Ayisyen sa yo ki kanpe devan, yo te vini twò ta, yo vini a 9 è. Depi moun 8 è yo te gentan antre, yo pa pran yo ankò. Kounye a yo mete Ayisyen sa yo demen si Dye vle pou yo vini anvan 8 è, pou yo wè si yo a pase. Paske nan moman y ap bay moun yo chans. Sa yo, e pa Ayisyen yo non, men yo te sòti. Moun sa yo vin twò ta. Ayisyen sa yo vini a 9 è. Yo pa resevwa yo paske yo p ap resevwa moun ki pa gen randevou. Si w vini avan 8 è, kòmsi avan 8 è 30, y ap resevwa w menm lè w pa gen randevou. Yo resevwa tout moun sa yo jodi a, e tout moun sa yo, yo sòti a pwotokòl yo san pwoblèm. E tout moun sa yo sòti a pwotokòl yo. A di ou menm ki nan Mexico City ki enterese pou yon dokiman, ou ka vini, ou ka vini san pwoblèm. Ok, ou ap vini pran enfòmasyon pou konnen kòman sa ye. Ok, fò toujou enfòme, poze kesyon nan kòmantè yo. M panse ke m ap reponn ou kesyon ke ou vle poze a. Ayisyen sa yo te vin twò ta, e bon, yo di yo mèt ale, yo ale, y a tounen demen si vle. Dam sa a, gen pòsyon moun ki toujou ap pran enfòmasyon de moun. Lè nou wè yo devan Komal, yo pran pòz y ap travay nan Komal. Y ap travay nan biwo. Yo moutre w pyès yo, yo fè w konnen di konsa, yo ka ede w. Men yo mande w kisa w bezwen. Se menm jan avèk ou menm tou. Ou gen dwa rive devan Komal, epi ou pran lin Komal, ou pran kote y ap fè lin nan, ou pran fil tou, ou menm ou antre nan Komal, ou al mande enfòmasyon. Men li menm ki kòman l fè l li menm, li pran tout enfòmasyon w, epi yo gon kamera sou yo, kòmsi yon bagay pou ki anrejistre sa k ap di yo. Ok? Epi yo di w konsa, ba yo ti tan. Kounye a, lè yo fin poze yon pakèt enfòmasyon de ou menm, epi kounye a li menm li antre andedan, li pa antre nèt non, li al mande enfòmasyon, epi li pote ba ou. A di, mezanmi, a di menm jan moun nan li menm, l ap mande sa w bezwen an, li menm, ou menm tou ka antre andedan, depi w pale espanyòl. Men moun sa yo se de moun k ap travay avèk òganizasyon yo ye. Ok?